mwen menm. Jodi a, li konnen m pa t ap kenbe. Jodi a m kenbe. Sa yè, li mwen kenbe. Fò m wè kanmenm. Manzè pa janm p ap bay. Rapadou, men kote m ta prale la wi menn. Yo, sa k gen nèg? Monchè nèg anfòm, monchè, fanmi ou pa konnen fanmi yo pran moun pou egare nèg. E mwen m konnen mwen m pa egare nèg. Lè m sot nan vant manman m m pa ka egare nèg. Sa k pase, sa k pase? Non monchè, men se yon ti bagay men trè senp menn. Madanm mwen depòte chak jou, chak jou se ke sa ekri nan telefòn. Ekri nan telefòn, aprè mwen. Li pa gen tan pou mwen ni lannwit ni lajounen m pa ka pale ansanm ak li. M pa janm ka konnen sa k ap di nan telefòn nan. Vi ke konnen m pa konn anyen, m pa konn li. Se ekri a ke moun nèg. M kounye a la, jodi a m wè ke dezòm, m sot frape anndan la nèg la, m pran telefòn nan nan men. Kounye a la m kite m di, pi tou met afè deyò lakay la la. Kounye a m pran telefòn nan m vin avè l, pou m vin moutre w pou w ka di m sa ki gen nan telefòn nan la. Paske mwen ake, mwen m p ap ret ak manzè ankò nèg. M p ap ret ak manzè ankò. Men atansyon Rapaden, atansyon. Mwen pale m sa w nan telefòn nan pou mwen. Non monchè, sa li enposib. Ou konn nan ki tan n ap viv kounye a? Non sa enposib. Gason pa leve men sou fanm menn. Men, oh, mèt si se te ou tou monchè, lannwit sou koze de chat nan telefòn. Lajounen, non mwen m pa ka dakò bagay konsa. Mwen non. Ou wè fanm nan la twòp tan pou li fè polis pou ou la wi. Mwen. Non, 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 non. L ap twò la polis. Mwen l ap twò. Gade, gason pa leve men sou fanm. Gade pou mwen, gade pou mwen sa w wè pou mwen, gade pou mwen, gade pou mwen sa w wè nan telefòn nan la. Li konnen tout jounen l ap pale ak li, m pa ka konnen sa l ye, gade pou mwen. Fè vit, fè vit. M tou di mete rad deyò frè. E pa nèg sa w di a? Wi, wi, se to sila menm. To sila menm. Gade pou wè sa w wè ladan pou mwen la menm. Men jan m wè l di a, misye yon kouzen wi. Kouzen? Wi. Epi tout lannwit l ap pale ak li wi. Kouzen. Gade pou wè sa li di pou mwen, li ka mete kouzen. Gade pou wè sa li di la pou mwen. La mwen di. Di pou pale m sa, mwen pa ka wè. Kouzin, kòman w ye? Kòman bagay yo ye pou ou? Wi. M tande maladi deyò. Oh! Epi, m pral fè yon transfè pou ou. Sa vle transfè? On ti kòb li pral voye pou ou. Kòb! Pou nou ka viv, paske m byen ap sonje nou. Men se yon kouzen, yon kouzen dam nan wi. Ou konnen m ta gentan tiye fanm lan wi nèg.